Sa k gen deyò a pa piti, man. Sa k gen deyò a vrèman pa piti, non. Yè swa nou pran yon tanpèt de nèj la. Pou tout moun k ap viv Nouyòk ak Kanada, yè swa tanpèt de nèj la, li sakaje nou anpil. Epi maten an m leve, gen yon shop m konn abitye achte rad. Chak lè mwa sa rive, m toujou al tcheke ti chemiz mawon m, paske ou konnen medam yo gen yon bagay chokola, man, w ap bay. Paske mwen menm, m pa rele Valentin, m pa ka nan bay chokola. O, an palan de sa, m gen yon kouzen m ki rele Valentin, misye nan pwoblèm la, paske fòk misye achte chokola ba madanm ni, e fòk misye ba tèt li chokola tou, paske misye rele Valentin. Men mwen menm, m pa rele Valentin. M pa ka nan chokola. Epi, m al tcheke chemiz mwen nan yon shop. Se la m toujou achte chemiz mawon m chak lè mwa sa rive. Epi, lè m rive anndan, pa gen chemiz mawon. Tout gentan vann. Nèg yo achte tout. Se gade w gade w wè nèg ap sòti a chemiz mawon yo nan men yo. Menm yon mayo, depi mayo a gen koulè mawon, nèg yo achte tout. Kounye a pandan m ap sòti, m wè yon nèg a 3 chemiz mawon nan men l. E mwen menm, m pa jwenn anndan pou m achte. M di misye vann mwen youn. Kounye a, misye di m konsa, ou t ap ri m. M di kòman m t ap ri w la? M di w a 3 chemiz mawon nan men w. Li di youn pou li, lòt la pou yon frè l, lòt la pou yon zanmi l. 3 chemiz ki nan men l wi, youn pou li, youn pou yon frè l, lòt la pou yon zanmi l. Kounye a, mwen vire do m, m ap vini. Kounye a, pandan m ap retounen, m kontre a plizyè lòt nèg ankò k ap plenyen ki sot dèyè chemiz mawon an tou, yo pa jwenn li. Kounye a, m tande nèg yo di konsa, mesye, m pa ta renmen pran yon lòt kout tanpèt de nèj ankò non. Paske nan, si tanpèt de nèj sa al pase nan jou ki 14 fevriye a, lè sa, yo gen dwa p ap ka sòti, y ap oblije pase 14 fevriye a lakay yo. Lè sa, vle pa vle, y ap oblije bay chokola kanmenm. Kounye a, se sa m tande nèg yo ap plenyen. Kounye a, m di nèg yo, mesye, bagay 14 fevriye sa, se yon pwoblèm li ye vre wi. Kounye a, m di mesye, se nou menm ki pou fini ak bagay 14 fevriye sa, paske si se pa sa, medam yo ap kale tèt nou, y ap pase pomad ladan l wi. Paske depi 14 fevriye a rive, medam yo gen yon chokola y ap mande. Men imajine w, m pa rele Valentin, se Valentin ki dwe bay chokola. Konprann? M pa rele Valentin, nan ki chokola m te ye? Depi m jwenn chemiz mawon mwen, m mawon kay la epi, depi m mawon kay la, m tounen nan kay la 15 fevriye, pa gen chokola ankò non, chokola fini. Bagay yo trè senp, mesye. Bagay yo trè senp. Depi nou wè 14 fevriye ap rive, ou fè yon fason ou fè 15 lan pran w deyò. Depi 15 lan pran w deyò, pa gen chokola ankò non. Men, si 14 fevriye ta gen yon tanpèt de nèj ankò, vle pa vle, lè tanpèt de nèj la, gen moun ki chwazi al travay. Gen moun ki pa al travay tou. Oubyen si moun nan, jou sa se jou off li, li pa al travay, l oblije bay chokola kanmenm. Paske nèj ap tonbe, tanpèt de nèj, moun nan pa pral nan sòti, konprann? Oblije bay chokola kanmenm. Men bay chokola sa, mesye, fò n fini avè l. Anba nou pa rele Valentin. Di medam yo mande chokola, di yo al chache chokola nan men Valentin. Moun k ap tande sa m ap di a, pa pibliye mesaj la non. Pa pibliye mesaj la non, paske madanm mwen li konn vokal mwen. Si l tande se mwen k ap pale konsa, li pral gen pwoblèm avè m wi. Pa fè sa non, mesye. Oh, m tande yon moun nan pòt la. Gen dwa se madanm mwen k ap antre. M ale tande, m ale, m ale. Gade, yo, pa pibliye mesaj la non. Pa pibliye mesaj la paske si l tande l, si l tande l, li ka kouri pran kat de kredi m epi l al achte l. Pa pibliye mesaj la non, tande.